Tout moun. Men nan milye andeyò yo, oubyen moun ki yon ti jan gen fèb mwayen yo, yo pa tcheke sa, yo ba yo yon stil maryaj yo rele kominote legal. Kominote legal la ki vle di separasyon dè byen, 50 50. Depi lejou ou moun sa yo, yo deklare ke yo òm, madanm e mesye, depi lè sa a, yo rekonèt kenenpòt byen youn genyen, yo genyen l a la mwatye. Ou bezwen respekte sa, pafwa anpil moun fè erè sa a nan maryaj, li achte yon tè, li te fin marye, finalman swa moun youn nan yo pa gen twò gran mwayen. Se li menm sèlman lè l ap vann li, l vann li pou kont li. Ou konn jwenn madanm nan souvan leve l ale l pran tè sa. Kisa yo fè? Yo toujou di ke si w gen yon kawo oubyen yo gen 2 bèt, youn depi w fin marye, youn pou madanm nan, youn pou mesye a. Mwen toujou di sa, se pou moun ki gen, sitou moun ki gen ti defo yo. Gen moun ki marye se pou yon sèl bagay. N ap swiv mwen? Men, maryaj lan mwen vle fè nou konnen li pa rezime sou fè sèks sèlman. Non. Li gen yon bann kontra ki reji maryaj la. Imedyatman ou fin marye, menm si fi a pa travay, men ou gen yon kontra ki defini ki di ke tout sa ou fè, li genyen mwatye, ou genyen mwatye. Nan mwatye sa a, lè w ap vann li, ou bezwen konsilte l, paske Labib nou di moun sa yo pa de ankò, yo se youn. Se tout sa w ap fè, ou bezwen konsilte youn lòt. E madanm nan pa bezwen al bay mari, manman l kenbe ti kòb li pou mesye a pa l. M konnen fi yo gen ti defo sa. Fi renmen konn ti lajan l anpil. Olye pou l kite lajan an pou mesye a fouye tout kòfrefò k gen anndan an, li bay paran l kenbe. Fi yo gen sa, yo kote l sere kòb la, ou p ap ka wè l. Mwen gen yon patwon ki te di m ke li gen madanm li Ozetazini, li l ale, l al lakay li, lè l rive, li fouye tout kay la, lè madanm nan al travay, li pa janm wè kote l sere kòb la. Sa konn sisite zen, dè derapaj. Imedyatman de moun yo yo pa konsantre yo pou afè youn se afè tout, ou pral wè genyen sa nou rele bouyay, divizyon. Men anndan divizyon an, gon lòt bagay ki pral kraze fwaye a nèt. Si nou gen lespri, kisa l ye? Depi ou pral wè gen divizyon, fi a pral demontre l gen ti defo kanmenm. Nou pa konn jwenn sa? Wap jwenn sa. Depi pa gen ti kòb avèk ekilib. Yo pap bon anyen non. Bagay yo pa pase twò byen, ou pral jwenn ke fi a konn kouche, li woule kò l al nan yon ti pwent. Ok. Men fòk mwen di w tou, atravè tout sa ki genyen an, sa ki primòdyal la, se lè moun nan marye, li marye pou yo fè ti, ti manmi sa a, tankou lè l te jèn, li te konn fè ti anmize l. Sa se sa ki premye. Kèlkeswa moun nan ki genyen mari w li oubyen jere l, ou bezwen trè obeyisant nan sans sa. Èske nou konprann sa m di la? Èske w tande sa m di w la? Ou bezwen trè obeyisant. Paske rezon k fè m toujou, ki pouse m toujou di sa, gen yon manti ki toujou file nan lè yon gason vin ap koze a yon fi. Kisa l ye? Tout gason dwe tande. Si m manti pou yo demanti m. Mwen menm, imedyatman nan maryaj, m bezwen pale pou moun pale tou. Kisa l ye? Lè gason an vle vin pale ak fi a, sa pral rive, yo pa t kontre, oubyen yo te abitye ansanm, li di w m te fè yon ti rèv, sa vle di mesye, m te fè yon ti rèv sou ou wi, monchè, pou premye kòmanse, fò w anplwaye yon ti manti pou mwen. Ou pa ka vin konsa. Fò w ba yon ti pawòl. Kòmansman an toujou difisil. A vle di mesye. Non, e pa konsa l ye. Kòmansman an toujou difisil. Men, li pral, manti a pral kontinye. Pafwa fi a konn mande l poukisa w renmen m, kisa nou di mesye? M renmen w paske w gen bèl cheve, ou gen bèl vizaj, ou gen bèl ti denture, tout bagay. An tout se manti. Tout se manti. Ou di ou renmen fi ki gen bèl cheve. Li gen cheve deja, tout moun gen cheve, se vre. Li gen bèl vizaj. Anka l ta pase, gon bagay ki pase nan tèt li, l rache cheve a, w ap aksepte l konsa. Se pa sa? Si pa aza gon ti bagay, li pase yon ti krèm, li boule vizaj li, w ap aksepte l konsa. Men gen yon lòt bagay ou pa janm di se pou tèt li, ou pa janm lonmen non l. Mesye yo pa janm vle lonmen non l dans le départ. O depa, li toujou di se poutèt tout lòt bagay li pa bezwen yo. Men, o rezime, si l ta rive pita, Mesye Mickelson, li rive pita, li ta gade l wè plasman pou m konnen w konnen an, sa k ap fèt? An nou pale, sa k ap fèt? Pa gen menm ankò, pa gen menm. Wi, sa k ap fèt? Se sa m ta renmen, ou ta gade w konnen, ou ta vini ou gade, ou wè ti plasman kote pou l pipi a, pa gen. Pa gen. Ou mèt fè m konfyans, fi sa pa rele fi ankò pou ou menm ou chimè. Sa vle di l pa vle di sa, men se tout nèg ki di l renmen w, se paske nan rèv li, li konnen w gen sa. Li vle pou l rive, pa gen de kote l vle rive, la a sèlman. Se sa k fè kèk fwa ou konn wè gason yo, yo rayi madanm yo. M pral di w lòt bagay ankò ki trè enpòtan. Depi nèg la vini, l vini l tcheke fi a, fi a di nou l chimè. Li gen nèg la kote chimè wi. Depi l parèt li fon ti teke l nèg fi a di kote fi yo gen ti defo. Imedyatman li touche l, ou wè fi a vire do l. Li voye men l lòt bò, swa bagay la te mal pase pou jounen an, nèg la gentan move lontan. Li tou prè pou l kite kay la pou l al dòmi nan yon chanm debou. Oubyen l vire do l demen maten. Si fi a ta pa pran konsyans, li pa pale, li kite l leve demen maten, travay yo p ap fèt. Ou wè si te gen travay, ou te konn fè, si tout moun ki gen lòt ti travay, li te konn ede w pran dlo, nou te konn leve, nou te konn fè ti dil nou ansanm, fè manje ansanm, li demen m rele l. Sa vle di la a, fi a, li gen yon sèl kado ki plis presye li ka bay nèg la, se ti sa a. Men, fòk ou konnen tou, se achte yo achte l, si w pa genyen l, yo p ap pran w. Yon bagay Sidre te di m, m te fè analiz la, nèg la konn fè manje, ou pa konn fè manje sèten. Gen yon pil gason ki konn fè manje. Se sèl mwen menm ki pa fò. Mwen leve nan mitan yon bann fi, mwen pa fò fè manje. Men mwen genyen tout nèg ki bò kote m yo, men misye konn fè manje byen. Ban mwen. Nan fanmi kote m sòti a, fanmi Marcelin yo anpil konn fè manje. Pastè Paul se wa, Emil konn separe. Byen pase, non masisi menm. Ya, yo konn fè manje byen. Men si te gon nèg la, misye rive, li rache yon fèy pou yon nèg, pou moun nan yon restoran, moun nan peye l. Tèlman li konn fè manje byen. Se mwen menm sèlman ki pi yon ti jan pi dwòl, ki pa tèlman fò fè manje. Men gen yon lè m rive nan peyi etranje, tout nèg di m ou nèg ou pa t gen fanm ou, ou gen fanm ou lakay, tout nèg si w dòmi la fò w fè manje. Menm si sa, nèg yo di, yo pito jete l, depi w dòmi nan kay la fò w fè manje. Mwen oblije degaje m fè manje bay. Fi a konn fè manje. Gen nèg yo konn lave. Konsa? Menm si m pa fè l byen. M ka toufounen. Gen plizyè lòt bagay li ka fè pou vi l. E lòt bagay si w pa fè l, l ap vin ou sèl fè l pou li. Men sa a, manman Nasèl pa ka fè l pou li. Se li sèl li achte nan. Èske nou konprann sa? Ou tande sa m di la? Se sa a se l achte. Li achte l pou kòb li, tout nèg fokis sou sa a. Se sa k fè mwen ankouraje tout moun, chak fi ki aksepte pou l marye oubyen pou l annafè avèk yon nèg, menm si tout sa k rive yo se pawòl ki pou konvenk moun nan. Yo di m gen fi ki renmen bèl pawòl e gen nèg ki gen bèl pawòl pou fè w mache. Depi moun nan rive l fè yon nan gen fi bèl pase. Sa ka rive l chwazi w nan sann mache avè w, pa fè estera pou sa, se sa se la. Dakò? Lè w rive kòm on ti on dam woz sè woz. Li di, ba l ti sa l bezwen an, chak lè li bezwen. E si ou ta fatige yon lè, fò w eksplike l ki kote yo te voye w. Si l te konnen ou pa t travay, ou te vini depi maten, sa ka rive ou te nan lave, men fò w itilize souplès. Men pou mesye yo tou, mesye, bagay la pa yon piyay. Mwen vle fè chak nou, an nou fè ti silans. Nou pa pale twòp, nou pa pale twòp. Gen gason ki gen ti defo, fòk nou korije defo a. Mwen toujou di sa souvan, pou w pase yon bon demen, fò w prepare jodi. Èske sa medam? Kounya m pou nou. Si w bezwen yon bon sware, fò jounen an pase byen. Se sa medam? Si moun nan ap lave, ou pa janm al pran dlo. Epi dlo, pita w bezwen monte, ki bò? Sou manman w. Machin nan. Sou machin nan oubyen? Wi, machin nan. Sou moto w la. Gen de lè tou ou parèt byen boude. Ou sot nan mache, 3 kè tan, ou sot nan lari, ou sot travay, se vre, ou pa vin a anyen. Ou pa janm fè kè moun nan kontan, ou pa janm fè ti soti avè l, ou pa janm ofri l pyès ti kado pou fè kè l kontan. Men si w bezwen bagay yo byen pase, kisa w gen pou fè? W ap vin la a, menm si w pa konn lave, w ap pran ti dlo, w ap ede l leve chay la. Ou wè gen de jès w ap fè depi nan lajounen, l ap wè kisa w bezwen. La ap byen pase. Si w pa travay, manje. Ou pa travay, ou pa ka manje. Se yon kote lè parese. Si w parese, ou pa bay, epi w bezwen pase bèl nwit, pa manje. Degoutans fè l tou fatige. E sitou fi yo gen ti defo, yo panse pafwa, anpil nan fi yo, m vle retire sa nan lespri yo. Yo panse fè sèks avèk yon gason se yon kado ke yo fè w. Se yon devwa, pa egzanp, se yon devwa resipwòk. Se sa, mesye. Li bon pou l, bon pou mwen tou. Se yon bagay antre nou n ap fè. Anpil nan medam yo met nan may yo, se mari yo tcheke yo, se yon sa pou favè. Li pa yon favè. E dabò, si w pa t gen, li pa t ap menm la. E dabò, se yon favè. Men, se yon sèvis resipwòk. Ou rann mwen yon sèvis, mwen rann ou yon sèvis. E se poutèt sa sèlman nou fè kou la. Se pou sela nou ankouraje ni gason ni fi, fòk nou planifye youn lòt. Pou nou repase, fòk gason an travay bonè. Lè m di travay la, ou travay lajounen, ou ka pase yon bon sware. Ou bezwen, ou gentan konnen moun nan li pè fredi, si moun nan lè fredi sa ou chofe ti dlo. Se sa? Lè al nan mache, ou al kontre l, ou fè kèk ti mouvman pou rann bagay la plis aksesib. Dakò? Se pou sela nou ankouraje mesye Mickelson e sè Milanda pou yo pran sa o serye. Maryaj pa jaden. Se bon bagay ou ka fè jodi an, li kraze, epi w al refè l demen. Yo di jiskaske lanmò separe. Gade ti bout Jimmy deyò a la, ti bout Jimmy nan gang nan. Mister Dema. Ap marye l bezwen reflechi byen. E gen kèk ti defo kache ou konn ou pral jwenn pi devan, fò ou konnen sa pral egziste. Salye Dema, Dema atè a la. Bèl frè, bèl frè. Ban nou bagay. Sa k pase Dema? W ap di sa w pral di a. W ap di sa w pral di a la. Hello BG, hello BG. Lò atè a la, gwo bout bèt. Ba yo la. Kot Kedji fè la? M ba Kedji ke bogòk mwen. Ale, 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 ale. Ti onè, yon ti onè emerit. Bondye beni. Amen, pastè. Amen. Wè, moman verite a m bezwen la, wi. Yon grenn bagay toujou. Ti bo a, wi. Yo ale w ap tann Kedji ti bo a. Li gen lontan pou nou la. Nenpòt jèn gason ki nan baw konsèy sa, si w ap kouri dèyè bèl fanm. Ou chire baz. W ap echwe. Alèz. Fin pale. Bèl fanm pa toujou. Bon fanm nan, se pa nan vizaj li sòti. Non, anndan l. Li sòti nan kè. Yes. Yon fwaye, se. Se pa lajan k kenbe m, men se lanmou. Men papa Stella, hein? Tousuit n ap jwenn frè nou Kelly nan yon entèpretasyon. Vwala. Sans la gen limyè anlè a, nou fè sa. Bonswa. Mezanmi, moman sa, vwa a pa tèlman bon. M ap chante pou nou tout sa m ta anvi di madanm nan. Men kanmenm, m ap di wi. Misye ap chante. Bravo, misye ap chante. C'est tout savoir de l'amour, mais c'est pas vrai. Si je me Regarde comme on est beau sur le même bateau. On n'y a pas plus beau, l'amour c'est jamais trop. Si tu savais comme je l'aime, ton petit cœur à la traîne. Et si tu aimes la paix, tu trouveras dans mes bras des milliers de je t'aime. Si tu savais comme je l'aime, ton petit cœur à la traîne. Si tu aimes la paix, tu trouveras dans mes bras des milliers de je t'aime. Si tu aimes la paix, tu trouveras dans mes bras des milliers de je t'aime. Si tu savais comme je l'aime, mon petit cœur à la traîne. Si tu aimes la paix, tu trouveras dans mes bras des milliers de je t'aime. Mèsi frè Thierry. E n ap avanse avèk pwogram nan. Pandan nou pase nan n ap kite nou chante chante sa a nan kèlke minit. An nou fè yon ti silans silvouplè. Mwen di nou sa deja talè a. Dakò? Silvouplè, èske pa gen yon kameramann prensipal ki la? Bon, kote li? Kote li? Kote moun yo te envite pou vin fè foto a? Moun foto a, wi se. Bondye beni w. Amen. An nou fè yon ti silans silvouplè. Paske gen yon bagay mwen nan maryaj, moun yo fè foto yo avan mèt maryaj la ba li te ka fè videyo. E foto yo mal fèt, yo lage moun nan byen lèd. Oh, Abi, Abi, Abi. Abi, Abi. Abi, moun yo ap fè yo, Abi. Ou wè tekno la, ou pa gen yo menm. Yon moun ki pa gen pyès. Wi, k ap pale la, pa tekno. M pa benyen foto mwen, foto pa enterese m. E videyo ki enterese m mwen. Oh oh, pran foto a. Mèsi. Tousuit n ap pase nan seremoni avèk Ti fon ti kenbe non, fon ti filme mwen ke ti menm fè m mal. Fon ti bagay. Yo di w, moun pa al devan pou al pran foto nenpòt jan. Devan pa twò, pa twò al devan monchè, mwen pa gen foto. Ti videyo, filme tout kote, vire tout kote. Mimos. Non, m pa pou parèt non. Enben al mache, al mache, al mache pou m ka wè. Enben, misye k mèt maryaj la. Avanse, avanse. Men pran kamera al avè l. Al avè l. Ve, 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 ve. Si w bezwen, vin kameraman. Madmwazèl Mirlanda, pou wè èske wi ou non se li menm. Mia rale kò Mia. Mia, ou bare Mia. E ou menm, madmwazèl Mirlanda, èske ou wè se toujou menm mesye sa a ou te chwazi? Petèt yo ka ba w lòt. Ok. Apati de sela, nou genyen, nou bezwen yon paran de chak kote. Yon paran de chak kote, yon bò kote gason an, youn ap fè remèt lòt avèk lòt. Ok. Non, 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 talè, talè. Li mèt rete, li mèt rete. Li mèt, ban m tout timoun yo sa. Talè, li mèt vini, men ban m tout timoun yo sa. Pandan mwen menm ki kanpe la, ni mwen menm ni Sitren, m tou vle pwofite di nou sa, nou tout ka fè l, paske se pitit Ti Briyan, nou se pitit Desen. Èske nou konprann? Sa vle di se fanmi. M tou pwofite di nou sa, se fanmi m, m ka remèt li, m ka fè tout sa. Si w pa t konn sa, m tou di w se. Ok, an nou fè sa. Nou bezwen pou remèt misye pa gen. Jèn ti manmi, retire, retire, youn aprè lòt wi. W ap pran men l, w ap mete l nan men li avèk pou di l ke ou remèt li, ou pa gen koze avè l ankò. Ou mèt sonje menm bagay. Ou mèt pale. Mesye, si n pa gen kamera, pa vin bare kameraman nan non mesye. Men m santi ke Ayisyen gen ti pwoblèm. Ayisyen bay pwoblèm vre. Yo vin gonfle la. Sa pa konnen. Bon. Bon. Mesye Mickelson, èske ou vle pran Mirlanda pou madanm ou? Wi, pastè. Ou vle viv avè l? Nan bon tan, nan move tan, Wi, pastè. Jiskaske lanmò separe. Wi, pastè. Li di wi. Madmwazèl Mirlanda. Èske w vle pran Mickelson pou mari w? Wi, pastè. Ou vle viv avè l? Nan bon tan. Pou renonse a tout lòt gason. Pou viv avè l nan bon tan, nan move tan. Jiskaske lanmò separe nou. Ok. Ke Bondye sanksyone deklarasyon sa a. Ok. Yo deklare antre yo, youn vle viv avèk lòt. Nou prale kontinye toujou. Ou pral pwomèt madanm ou pou viv avèl. Sa fò ou te ka devan Bondye. M ap fè w repete. Miranda, mwen pwomèt. Mwen pwomèt ke m pa padone w. M pa padone w. Pou m rete avèk ou menm jan. Pou m rete avèk ou menm jan. Pou m renonse avèk tout lòt fi ki te sou latè. Pou m renonse avèk tout lòt fi ki te sou latè. Mwen remèt ou tout vi m. Mwen remèt ou tout vi m. Milye terès mwen. An pwomesans, jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou. Kote m te rive la? Madmwazèl Miranda, m ap reponn ou. Mesye Mickelson. Mesye Mickelson. Mesye Mickelson. Jodi a, Jodi a, mwen remèt ou vi mwen. Mwen remèt ou vi mwen. Pou m viv avè w. Pou m renonse devan tout gason. Pou m renonse devan tout gason. Pou m viv avèk ou menm sèl. Pou m viv avèk ou menm sèl. Pou m viv, pou m ret avè w. Nan bon tan, nan move tan. Mwen yo anpil. Jiskaske lanmò separe nou. Amèn. Ok. Kote. Pastè a tèt ou. Vin fè, Mia, Mia, vin fè fò pou li. Kot kamera? Trè enpòtan. Non, kenbe, kenbe. Nan ki dwèt w ap mete? Nan sa. W ap kenbe l pou antre l dousman. Men pandan w ap rantre l, w ap pale avè l. Mia, ya voye Mia, nigga. Oubyen, Mia e fèt maryaj, wi, sa envite l fè. Oh, w ap pale fransè, ya. Epi w ap pale avè l, w ap pale avè l pou l tande. M pa konn kijan w rele l, ki ti sinon w ba li, si se Dada oubyen Mimi, monchè, avèk ane sa a, mwen pran w pou madanm mwen, mwen remèt ou tout vi m genyen. W ap fè yon ti diskou jèn jan. Jodi a se yon gran jou pou mwen avèk Miranda. E toujou se pa depi premye fwa m te rankontre w, m te santi yon pati a mwen nan kè m ki te vin nan komansman. Nou te mèt te bèl devan zye m, m te wè yo lèd paske m te okipe fèt ke zye. Jodi a se yon gran jou pou m di w mwen chwazi w pou madanm mwen depi jodi a rive jis o dènye jou. Dakò, kisa w di? Mèsi anpil. Pale fò. Sa se youn toujou. Sa di ou te di anglè ou te la. Sa se youn toujou. Pran la, ki wap pran la? Ay, lè kap pran la, non? Mezanmi, fè bak, fè bak. Kite moun yo respire, mezanmi. Priye, w al priye pou yo, fè bak. Pa mande moun yo anyen menm non menm. Tu as poussé depuis je n'ai pris de secours et ne jamais de. C'est pourquoi mon seul secret que je ne que les flots de la mer et qu'ils se soulèvent Le chantier de lumière Dieu est ton je ne peux te Je la de la terre, de la source de la vie, le royaume sont là. chers amis, est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous notre aide. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, le travail qu'il a opéré sur la terre. C'est lui qui a fait cesser le combat sur la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous. Le roi du bras, le roi de toute la terre. Le vainqueur du troisième jour, li haussé les ciels. Nou avanse devan ou nan moman sa a, Pè, avèk nouvo koup sa a, Seyè Dye, ki pran inisyativ, Pè de glwa, pou ke yo ini yo ansanm, Seyè Dye, malgre nou konnen advèsè a pa dakò, malgre nou konnen advèsè a pa vle, Seyè, paske, Seyè Dye, a chak moun ki pran yon desizyon konsa, Seyè, li make anpil lè li sou chemen li, paske, Seyè Dye, e jounen jodi a, Seyè Dye, se Miranda ki okipe li, Seyè Dye, paske jodi a, li pa yon sèl ankò, li fè youn avèk mari l. Jodi a, Seyè Dye, sèvitè a pa tousèl, li fè youn avèk mari l, paske Seyè Dye, li chwazi pou yo ansanm, li chwazi pou yo fè yon sèl. Jodi a, Seyè Dye, li pa ka antre pou soti lè l vle, paske gen yon moun k ap veye sou li, li pa ka fè sa l vle ankò. Sè Miranda pa ka fè sa l vle ankò. Jodi a, Pè de glwa, o, amèn, wi, se kòmsi, Seyè Dye, li soti nan highway, li antre nan koridò, paske jodi a, Seyè Dye, li pa ka chita chak jou, Seyè, li pa ka chita sou telefòn lè l vle ankò, Seyè Dye, pa gen yon kòd telefòn ki ka sere ankò, pa gen yon kòd telefòn ki ka sekrè pou mari l, pa gen yon kòd telefòn ki ka sekrè pou madanm li. Jodi a, Seyè, yo fè yon sèl, e pa yon sèl lè yo nan kabann sèlman, men yon sèl nan telefòn, yon sèl sou tab la, yon sèl nan kò a, yon sèl kèlkeswa kot sa yo deside pou yo fè. Seyè Dye, yo di, gade, amèn, wi, lè gason an kite paran l ak manman l, li vin fè yon sèl, se paske Seyè Dye dakò pou l fè yon sèl. Seyè, tanpri, nou mete yo devan w, Pè. Se pa paske nou bon nou menm k ap priye, men se pou glwa n ap mande w o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Amèn. Pastè, w pa fè yo bon, non? La poko rive. Men mwen pa fè moto ya. Men mwen pa fè bo la. Wi. Ok. Nou ka chita. Moman verite a pral rive. Ok, nou mèt chita, ban m yon ti lè. Ban m yon ti lè. Yo, wè sè Miranda. Sè Miranda, nou poko konnen w. Ni li menm ou poko konnen l tou. Serye? Non, lè m di poko konnen an, se pa enpòtan. Se pa enpòtan, wi. Se pa enpòtan pou mwen, wi. Gen defo moun nan genyen jiskaprezan youn poko konnen lòt. E petèt, frè Mickelson, lakay manman l ak papa l, li te renmen graton boule anpil. Men jiskaprezan, l pa janm di sè Miranda si l renmen graton boule. Gen de defo l gen l poko wè, se wè w ap wè l. Nou jwenn li? Bon. Nou jwenn bagay la. Sè frè Mickelson di m jwenn bagay la. Sa vle di, anpil jèn gason ki la, yo pa vle deklare mennaj yo oubyen fiyanse yo defo yo. Se lè yo fin marye yo pral bat fanm nan, pi lè fanm nan pa ka egzekite sa yo ye a. Depi nan fiyansay ou bezwen di mennaj ou, men defo ke w genyen. Mwen menm m ap sonje lè m fiyanse ak madanm mwen, manman m toujou mete kwenn nan pwa, men se mwen m toujou bay li. Anvan m marye m di cheri, tout kwenn ki nan pwa yo se mwen w ap bay yo paske se sa manman m montre m. La m p ap goumen avè l pou sa. Men nou toujou ap sere va kantite manje pou n manje. E tandiske lè rive lakay yo ba nou ti manje nan ti sekoup, nou tonbe bat fanm pou sa. Frè Mickelson, m konnen nèg eklere w ye, m abitye wè w, m abitye gade w, m konnen w deja di sè Miranda tout defo. Hein, sè Miranda, ekri. Paske jodi a w ap siyen. Se sa w fè w siyen delivrans ou oubyen w siyen kondanasyon. Men m ta vle ke se delivrans ou pou siyen. Se frè Mickelson, se nèg serye. Paske m tande e ti papye k ap tonbe la isi. Jose sèl kameraman li. Jose pa bay posiblite menm. Jose pa bay kameraman yo sos menm non. Sa le gran Kedji k ap pull up la. K ap vini an gran bout bèt. Alèz. Ok. E prèske sib la. Se mèt pase, prèske sib la. Pwès! Tout nèg sa yo k nan videyo nèg la. Mesye lage pye nou. Bay videyo a. Hey, nèg yo ap gate defile. Pa devan nou, pastè Caritatif. Pastè Caritatif, legliz. Mesye, ale, aksyon! Aksyon! Je sous-signé mon bon papi pou kontakte ma. Alèz, alèz, alèz. Aksyon! Mwen genyen, mwen t ap li yon dènye pwovèb vèbal, se bagay, sonje pou mwen se bagay leta, se bagay, sa se bagay, sa se sa. Aksyon! Alò, mesye dam, m pa konnen kisa nou deside fè pou nou kapab. La nou, la nou, la nou, la nou. Pale wi. W ap fè tèt ou nan kamera ou menm. Hey, Julie m ale ma tounen. Foto a m t ap fè mwen ou pa fè. Bon limyè pou foto a. Lala dèyè nèt wi. Ou pa parèt non. Se pa flach yo pa vle pa di yo. Flach yo ap bay deran. Ok, sa bon, sa bon, sa bon. Whitney! Whitney! Mare nou foto telefòn. Kot Roxy, Jezi? Man, m santi l twò byen parèt la, l kache yon kote. Mwen pa mwen nou ye a la, Kot Roxy?